Madam, mesye, m vle nou ouvri zòrèy nou pou n tande sa m pral di la. Genyen yon vèsyon batay ki te gen ant CPT ak Conille lan ki ap desine la. Genyen yon vèsyon goumen ki te genyen antre CPT ak Garry Conille lan ki ap download la. Mentnan èske l ap vin l ap fin download a 100 pou 100? Nou pa konnen. Èske yonn nan aktè yo ap konsyan ke wout sa pa bon epi y ap vire? Nou pa konnen. Y ap rebouse chemen? M pa konnen. Men sa k sèten, si yo kenbe sou menm lin nan, pa etone nou apati de janvye la, ou tande Alix Didier Fils-Aimé pa nan travay avèk CPT ankò, epi sa w tande a la. Sa w di m la? M byen di w, si youn nan aktè yo, m ap pale de chèf gouvènman an, m ap pale de CPT a dans son ensemble, yo pa rann yo kont ke wout y ap pran l trè danjerez, oubyen y ap pran yon move wout, Pa etone w apati de mwa janvye k ap vin la, menm sa w wè ki te rive ant Garry Conille avèk CPT a, li rive ant Alix Didier Fils-Aimé e CPT a. Alabaz, madam, mesye, alabaz, kesyon nominasyon direktè jeneral nan direksyon jeneral. E Alix Didier Fils-Aimé, madam, mesye, a byen konprann la sitiyasyon, se yon nèg ki pou ryen. Lè m di pou ryen nan ki sans? Misye gen yon ekip dabò ki se ekip pa l, men li genyen tou yon seri de politisyen rat do kale ki rekipere misye e ki yo menm gen plan pa yo tou. E jodi a, se yo menm ki prèske met misye devan pou al afwonte CPT a, nan kad pataj pouvwa etsetera. Èske se yon trè bòn ide? Nou pa konnen. Pa egzanp, pandan nèg CPT yo ap atann yo ke yo pral reyini la antre yo epi sektè ki nan CPT a pou jwenn pi bon fòmil pou nome direktè jeneral yo, piske gen de sektè ki te klè yo menm fòk nominasyon sa yo fèt. Ebyen, Alix Didier Fils-Aimé, madam, mesye, kisa l fè? Misye tou ekri CPT a, li di CPT a, atansyon wi, nan direksyon jeneral yo, mete non m, e men kantite m vle, e men kisa m vle. Ou pa tande oubyen eksplike w? Alix Didier Fils-Aimé di nèg CPT yo, Nan bagay direksyon jeneral yo, kòm kwa y ap fè gwo do, y ap bat lestomak yo, se atribisyon prezidan an. Alix Didier Fils-Aimé di atansyon, atansyon. Mwen vle, e men kantite m vle, men kisa m vle. Kòman yo pa t ap ba l anyen? Ben, son piyay. Deja nèg yo di. M ta renmen tande sa l vle. Tèt Alix Didier Fils-Aimé pa bon. Kisa l vle konsa? Deja nèg yo di menm lè misye ta mande yon ti grabday, yo estime se inelegan, ou konprann wout sa misye ap pran pap bon pou li. Yo di Alix Didier bliye ke kesyon nome direktè jeneral se prerogativ prezidans. E premye minis la ki prerogativ li menm? Dirije gouvènman. Apwouve? Dirije gouvènman, chèf gouvènman, dirije gouvènman. Apwouve? Hein? Bagay la bèl. Nan anviwon 40 direksyon jeneral ki genyen, gwo direksyon, ti direksyon, direksyon otonòm, direksyon sesi, direksyon dekonsantre, bagay. Ebyen, Alix Didier Fils-Aimé ak tout ekip li mande mwatye. Li mande gwo, li mande piti. Enben, yon piyay. Alò, n ap pale de gwo direksyon jeneral, madam, mesye. Ou konnen, n ap pale de ona, n ap pale de OAVCT, n ap pale de ladwàn, n ap pale de AAN, n ap pale de FN2, hein, de kisa ankò? N ap pale de BMPAD. Bon, èske BMPAD toujou gen menm pwa li te gen sou Privert la? M pa konnen. Ou di DGI deja? DGI, bon, yo nome DGI deja. Bon, wè, DGI, yo gentan pran l deja. DGI ok deja. Ou konprann? Donk, Alix Didier Fils-Aimé di nèg yo, atansyon, e pa yon poupe twèl ki la, non. Piga n panse n pral pran tout direksyon jeneral yo, epi mwen menm ak ekip mwen, avèk gwoup ki dèyè m nan la, nou pral kanpe ap gade nou, non. Alix di nèg yo halte la. Gon nèg ki di m konsa, Alix pa konn a ki moun li pral batay la, li pa konn nan kisa l rantre la. On moun pwòch CPT a, li di bon, Yo te ka konprann demach Alex la si se yon sèl grenn prezidan. Bon, ti sa k gen la pa sifi pou separe ant 9 prezidan, men Alix ak ekip li prèske konpòte yo an yon dizyèm prezidan. Tèt Alix pa dwat. Men peyi. Men moun k ap fè peyi. Ti sa k gen la, pa menm ka separe ant 9 prezidan. 9 prezidan pa ka antann yo otou de ti sa k gen la. Kounye a, men Alix li menm ak tout ekip li deside di, yo menm fò yo ba yo ba yo nan gratwa. E pa ti grapday, e pa ti sa k ap tonbe atè, ti rès pou yo ba yo non. Fò ba yo bon moso nan gato. Ou vle m fè w sezi? Menm nan pil anbasadè y ap dezinye, y ap nome yo, Alix Didier Fils-Aimé di fò l gen moun pa l. Oh, kòman l pa t ap gen? Yo pa t ap ba li. Kòman sa? Li pa ka konsa. Yo pa t ap ba li. Non, li pa ka konsa. Kòman sa? Pa bliye m di w, Alix gon seri de politisyen, menm lè w pa tande yo. E se de politisyen ki trè koni. Menm lè yo pa tande yo, yo pa pale nan radyo, yo pa pran de pozisyon piblik, men y ap tire fisèl la. E se yo k ap mennen Alix la. K ap met Alix devan. Li gon ekip. Nèg yo di, enben, si Alix li menm pa rann li kont ke mesye sa yo ap endui l an erè, menm sa k te rive Conille lan ka rive l tou. Ay nèg yo pa t mete l pou gen tout bagay sa yo. Yo mete w la pou yo gen ti pouvwa pou yo separe antre yo, ou menm ou vin la, ou vin santi w twò chèf ou twò alèz, w ap mande pa w. Se alèz misye twò alèz. Nèg yo di si misye pa teke fren l, Ronald Deshommes. Se rèl. Misye ap pran move wout la. Ou konprann? Dikou, bon batay la. Donk ane ap fini sou yon trè movèz nòt. Donk si sa rete konsa, asavwa, mesye Fils-Aimé ansanm ak ekip li ta deside di adelante. E CPT a li menm ta deside fè obstak avèk plan mesye Didier Fils-Aimé a, kapab rive yon kote kolaborasyon an swa vin pa menm jan an, e dans le pire des cas vin pa posib. E depi l pa posib, nou sou wout pou n asiste a yon senaryo similè a ka Conille la. John Guerrier. Gen kesyon oubyen kanpe la? Non, m ap chèche Ayiti, m poko wè li, se sèlman sa wi. W ap pèdi tan. Depi kilè Ayiti te konn au cœur de M ap chèche. Pi gran nèg isi? M ap chèche priyorite an. W ap pèdi tan. M poko wè l. W ap pèdi tan. W ap pèdi tan. Antouka, bravo Ayisyen. W ap pèdi tan. W ap pèdi tan. Bravo, bravo. Wè nèg sa. On zanmi ki di m la, Youri Chevry pa nan konivans ak gang. Ou tande m di sa la? Èske ou tande m di sa la? Mwen pa byen tande. Ou pa tande. Sèlman, ou di moun ki ka pale a tout moun. Yo di li ka pale. Sa yo di nan CPT a. Li di moun yo retire yo, se moun ki pa t ka pale a tout moun. Bon, m pa konnen, se sa yo sipoze. Ok. Ou konprann? Bon, mwen, o nivo de CPT n ap pale a la, mande yo pou wè si pa gen nan yo oubyen si pa gen ekip yo, si pa gen moun pa yo ki yo menm konn pale a gang. Ou konprann? Kòm gang yo dèfwa, menm lè yo pale pawòl yo pa bezwen, men dèfwa yo konn di bon koze tou. On lè. Guerrier bonjour, n ap ale.